Nou felisite komisè yo, nou remèsye yo pou serye yo, pou pwofesyonalism dont yo fè mont nan kesyon sa a. Men an menm tan, nou gen ti kritik nou. Paske si w jwenn yon lame de 628 mil zonbi, pa gen lame san yerachi, san chèn de kòmandman. Pa gen lame san wo eta majò. Manm wo eta majò, lajistis ta kapab poze yo kesyon, ta kapab mete laksyon piblik an mouvman kont wo eta majò lame sa. Kesyon ap poze, èske OPL dakò pou prezidan Privè ale le 14 jen, èske li pa dakò? Nou souri lè yo poze mòd kesyon sa. Se kesyon tèt anba. Kòman si l ale, si l pa ale? Kòm si prezidan Privè ale epi premye minis Jean Charles pa ale. Se ladministrasyon Privè Jean Charles. Si youn prale, lòt la prale, sa yo ye. Men lè yo prale a, nou gade biwo Sena a ki pa òganize jiskaprezan pa gen prezidan. Ou nou pa ka òganize Asanble Nasyonal. Sa vle di si y ale epi ou debouche sou disfonksyonman palman an ki ekivo a yon otodisolisyon. Nan kisa peyi a ap tonbe? Le chaos, l'anarchie. OPL pa ase iresponsab pou l ta kapab anvizaje yon bagay konsa san n pa tranble. E se pou sa nou lanse yon apèl o dyalòg, a la negosyasyon, paske fòk nou jwenn yon konpwomi istorik ki ka fèt nan kad yon laj konsètasyon, yon konpwomi istorik ki chita sou yon laj konsensis ki enplike non sèlman les trois grands pouvoirs de l'État, paske yo la, le pouvoir exécutif, le pouvoir législatif et le pouvoir judiciaire, yo la, e fò nou kapab deal avè yo. Men an menm tan tou, fòk se pa yon bagay ant le parlement et le pouvoir exécutif. Li konsène la kominote politik. Si l konsène la kominote politik, ebyen, sitwayèn ak sitwayen yo, ke yo anndan peyi a, ke yo deyò peyi a, yo konsène. Men pou yo fè l, se nan yon kad enstitisyonèl, se nan yon kad òganizasyonèl. Donk, la sosyete politik, la sosyete ekonomik e la sosyete sivil konsène. Fòk otorite yo, menm si yo defakto, menm si nou di se poutchis yo ye, se yo k pou lanse apèl o dyalòg sa a. Kote pou nou tout chita n ap pale. E tout bagay kapab sou tab la. Ke se depa administrasyon Privert Jean Charles, wi, li kapab sou tab la. Men posiblite pou administrasyon an rete an plas, l ap sou tab la tou. E se ansanm pou n deside sa n pral fè a, paske sa k fondamantal pou nou nan OPL, se ke peyi a pa tonbe nan yon lòbèy, paske li deja nan lòbèy la deja. E fòk nou kreye kondisyon de posiblite dòganizasyon d'eleksyon lib, transparan e demokratik. Zafè eleksyon, se bagay ki konsène sitwayèn ak sitwayen.